Yo, kote w pral ou move konsa, oh, sa k gen menm? Yo baz, wè, gen barèm pou m pase, baz. Gen barèm pou m pase, m p ap nan kaka jodi a, baz. Sa k pase, sa w genyen? M p ap nan kaka jodi a. Wè sa k te pase avan yè, e p ap pase jodi a. Esplike m non, pale avè m, pale avè m, baz. Sa w konnen k pase, frè m? Talè a, pandan m ap soti deyò lari a, m wè nèg yo chita nan baz la y ap bwè, nèg ap koule gwòg yo. Nèg yo di, yo, èske ou p ap pran ti gwòg menn? M di nèg yo wi, paske ou konnen nèg yo nèg la wi, nèg nan zòn nan. Ebyen sa w konnen k pase frè m? Nèg yo mete gwòg la nan yon ti boutèy pou mwen. M vin lakay mwen ansanm avè l. Ebyen, nèg yo met pwazon nan kleren an frè m. Nèg yo met pwazon nan ti kal kleren an yo ban m nan. M ap di w nèg pa bwè nan men nèg, pa bwè nan men nèg, mete kò nou pa fè moun konfyans baz. Nèg yo mechan menn. Nèg yo met pwazon ladan. Yo met pwazon ladan baz. Nan tenten sa frè. Fò m ale pou m kraze tèt nèg yo, m p ap nan kaka a pyès nèg. Jan w fè konnen li gen pwazon? Kot kleren an? Kot kleren an baz? Gwòg mwen la. Ti vakans kanaval sa. Ti gwòg k ap koule nèt. Pa di bagay. Bagay gen sant pwazon. Bagay gen pwazon ladan. Nèg yo met pwazon nan bagay la vre mesye. My God. Pwazon sa yon pwazon k si fò mesye. Depi yon nèg goute ou pap pa mouri menm non. Nèg yo met pwazon nan bagay la menn. Ah. Nèg yo dwòl monchè. Oh. Gade tenten menn. Bagay la gen pwazon vre papa. Pa se kriye wap kriye menn pale avèm menn pale avèm ou bwè kleren an menn oh gade yon nèg ou jete jete ou jete kleren an bon jan w fè konnen kleren an gen pwazon menn kleren an ka pa gen pwazon pale avèm menn. M bwè kleren an. Will you keep quiet? Why are you running? Why are you?